Wi, Miss Nadine, kòman sa ye? Oh, kòman w ye, Doktè Pierre? Nou trè byen. M vin pote report ba ou. Nou te gen 4 pasyan ki admite nan shift mwen an. Gen 2 ladan yo ki vrèman mal, fò tcheke sou yo. Paske gen youn, tansyon li 197 sou 90. Epi tou, sa ki genyen sik lan, sik li 364. Ok, èske ou tcheke dozaj moun ki fè sik lan deja? Wi. Ok, ebyen men sa n ap fè. Moun ki gen tansyon an, m ap pral gade l talè. Men moun ki fè sik lan, n ap retire l nan metformin, n ap voye l nan insulin. Ok. Ok? M panse l ap kapab amelyore. Ok. Wi, rantre! Chache m rive kot doktè a la, tande, fanm mwen yo. Ou konprann? Konnen. Tout moun konn la. Ah cheri, gran lam delimina tankou m cheri, ou genlè panse m pa t ap ka fè yon ti bagay fasil konsa. Bon m di w m rive kot doktè a. Oh, ou mèt tann mwen doudou. E vre? Hey, ou konnen sa w p ap bay piyay cheri, pa pale bagay konsa, tann mwen yon ti moman. Dòk cheri, kòman w ye la doudou? Kòman w ye? Nou trè byen. Oh dòk, ak pase limena sa la li menm. Oh, sa mesye sa gen la? Mesye pa an swa avè m ou an gran tèt fanm, gran tèt de limena tankou w pa vin di m mesye. Miss Nadine, Miss Nadine. Gade! Ok, m pral resevwa kliyan an. Ti malerèz pye blanch ap rele m mesye. M ap vin wè pasyan yo talè. Ou pa konn sa k rele mesye? Poutèt ou pa ka gen bounda sa w ap vin di rele m mesye. Gade ti tèt. Manuchka, on limena m wè la. N ap pale talè cheri, fò ti tann mwen. Ban m bon nouvèl m konn si doktè ap ka fè l. Dòk, kòman w ye la? Nou trè byen, kòman w ye? Pa pito m te ede w, ou ka met valiz la yon kote. Mete w alèz. Men doktè monchè, doktè sa yo pa gad moun sou aparans, se sa m ap di w. Wi, mete w alèz. Kòman w ye? Dòk cheri doudou, m vin kote w la, ou konnen. E se brasèz nou ye, ou konprann, gran tèt de limena. Sa vle di pifò eksperyans pou m ta fè deja m fè yo. M vin kote w, m vin regle yon ti bagay fanm kote w doktè. M pa konn kòman w ka ede m avèk sa. Ou vin regle yon ti bagay fanm? Of course m vin regle yon ti bagay fanm paske e pifò eksperyans pou m ta fè kòm limena, jan w ka wè m se yon gwo tèt de limena, pa vre? Gran lam de limena. Oh, w se yon limena. Oh cheri, ou ka wè sa doudou. M pa bezwen di w sa, an ouvè laje depi sou dèyè m, depi sou jan m Men avan tou, kòman w rele menm? Kòman w rele? Oh doktè, mwen se Sandrine. Oh, Mwen se Sandrine. Kòman m ka rele w? Miss Sandrine oubyen Mesye Sandrine? Doktè pa fè m sa, m pa fò doktè. Ou konn wè mesye bèl gason konsa pa fè sa. Ou ka wè son gran tèt lam de limena m ye cheri. Dayè si w te branche sou Facebook, ou t ap deja konnen tout bagay Mendel ap vann an gwo se mwen k vann Mendel li. La Reine d'Haïti tout pwodui l ap vann pou lòt meday mwen se mwen k ba La Reine d'Haïti pwodui yo. Sa vle di deja se gran tèt de limena. E sa k fè m vin kote w doktè. Konn poukisa? Premyèman, mwen ta renmen fè yon eksperyans ke lòt limena parèy mwen yo poko fè. Ok, se ki? Paske tout sa m fè, se sou mwen yo kopye. Kounye a la, nenpòt sa k pase jodi a la, tout pral kopye m tout doktè. M vin regle yon ti bagay fanm avè w. Ou wè si w ta fè sa pou mwen dòk, m t ap peye w. M bezwen yon ti sèvis pèsonèl nan men w doktè. Ki sèvis nou ka rann ou? Gade ti bouch li. Ou gen bèl bouch, yo pa di w sa doktè? Ko baba. Gen bèl ti bouch. Wi, se ki sèvis ou ta renmen nou rann ou? M ta renmen w fè m gen tranche doktè. Ou ta renmen fè w gen tranche? Of course! Imajine w leta bay dwa pou nou marye, nou marye. Leta bay pèmi pou nou kapab fè tout sa n vle, bo an piblik, fè sa n vle, nou fè l. Leta bay dwa pou nou adopte pitit, nou adopte pitit. Men Leta poko ka bay dwa, Leta pa gen pouvwa pou ba moun tranche. Se sa k fè m konnen aprè Bondye, se doktè. Kounye a dòk m vin kote w pou degaje w fè m gen tranche cheri. A doktè lè m di w sa, ou ta fè m gen tranche doktè. Depi se li menna parèy mwen, m ta mennen tout kote w pitit. Ok. Eben, pa gen pwoblèm. Si w bezwen gen tranche, se pa ansent ou bezwen ansent, nou ka fè w gen tranche. Ou ka fè sa? Wi, nou ka fè w gen tranche. Doktè! Sa m pare pou nou ant 3 nan Ou ka fè sa vre, doktè? Wi, nou ka fè w gen tranche. Ayayay! Se kay doktè Piya yo vin. Men sa koute yon bon ti kòb. Manouchka cheri, m ale doudou, m pral negosye ak doktè la. Doktè a di l ka fè l wi, baby. Hey! Ou sere kò w. Non monchè, ki bagay ou pral pale sa la? Lè m fin fè l, lè sa m ap rele w live, konsa tout moun a wè l. Ah, m ale baby, m ale, m ale. Wi, nou ka fè w gen tranche jan nou di an, men sa ap koute w yon bon ti kòb. Kòm etan done ke w konnen. Ah, doktè, m pa gen pwoblèm. Ki bagay kòb ap pale la? Yon gran lam de limyè. Eben, ok, pa gen pwoblèm. Kòm etan done ou konnen se yon bagay ki a kontre nati, e nou kapab fè l pou ou a 100 000 dola. Lè w di kontre nati an, sa sa vle di sa? Bon, ou konnen, se jis yon ekspresyon, nou di l konsa. E, paske nou wè se yon jèn dam ki devan nou an. Ah, men doktè m nan pale m ak sa, cheri. E sa fè m renmen w, se yon bèl ti doktè. Yo pa di w gon bèl ti bouch, doktè? Non, yo pa di m sa, non. Ah. E, so n ap fè l pou ou a 100 000 dola. Ah, doktè, 100 000 dola, an achte pou yon pitit mande pou m fè nan, doktè. Wi, se sa. Non, doktè, m pa mande pou m fè yon pitit. Nou pa ta fè bagay yo konsa, monchè. Men se konbyen w genyen menm? Konbyen w vle bay? Doktè, m ap ba w 60 000 dola. Oh non, nou p ap ka fè l pou ou. N ap fè l a 70 pou ou. Dènye limit, 70. Pran valiz mwen, mwen doktè, m ba w chèk la rapid. Oh, w ap fè l jodi a? Oh, doktè, pou sa m vin la wi. Jodi a la menm wi. Pou sa m vin la, doktè. Oh, eben, ann ale, ann al nan sal operasyon, eben. M bezwen chanje stylist, tanzantan cheve sa ap pase nan bouch mwen, m pa renmen sa, lè m met wouj a lèv mwen. Tè ba lè m ap ba mari m tèt la ki fè bagay kole nan bouch mwen. Eben, ann ale, ann al nan sal operasyon an, nou prale. 70 000 dola. Wi, 70 000. W ap fè m gen tranche. Wi, m ap fè w gen tranche. Pa tranche w bezwen gen? Bon tranche. M ap fè w gen tranche. Facebook kraze, mesye, mwen menm masisi k pral gen tranche. Ala kaka Gérard. Woy! Woy! Doktè! Wi, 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 sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Woy, doktè! Sa k pase, sa k pase? Woy! Doktè, m pa kapab ankò! Sa k fè sa, sa k pase, sa w santi? M pa kapab ankò, doktè! Kisa w santi? Doktè! Kisa w santi? Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Doktè! Sa l gen? Sa l gen? Miss Nadine, Miss Nadine, m pa konnen non, m pa konn sa l genyen non. Se tranche l te bezwen, m fèk li tranche. Tranche l te bezwen. Wi. M bezwen pete, m pa ka pete, doktè! Kòman w ba l tranche sa la? Ah, li vin isit la, l peye m lajan, m flank li yon tranche. M pa Bondye, e doktè m ye. Nèg la vin devan m, li vin mande tranche. Ou konn se gason e, poukisa w pa ret nan limit gason? M flank li yon tranche. Sa k pase? Sa k pase? Jan madigra sa ta fè. Sa w genyen? Pale avè nou, pale avè nou, pale avè nou. Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w genyen? Ou di nou pa ka pete? Ou di nou pa ka pete? Jan Ou pa ka pete, li pa ka pete. Masisi t ap detaye pou mwen talè a wi. Woy! Gade yon doulè! Gade yon tranche! Di nou, di nou, di nou sa w genyen. M di w pou fè m gen tranche doktè, e pa sa w ta fè m doktè. Oh doktè, e pa tranche w di m ou bezwen genyen. Doktè, e pa doulè sa w ta fè m doktè. Se tranche w bezwen di m ou genyen. E pa tranche nou ba ou? Hein? Nou ba tranche. Hein, Miss Nadine, sa l genyen? Egzakteman, m pa di w kisa l ap fè sa la non. E tranche w bezwen, ou bezwen vin fanm yo fò fanm. Doktè sa w fè m? Di m kisa w fè m? Kisa kisa w fè m? Ou bezwen konn sa w genyen? Wi. Sa w fè l doktè? Sa w fè m doktè? Ah, ebyen, misye te bezwen gen tranche. Se gason yo bezwen gen tranche. Kisa m fè l? M fout li yon medsin epi m koud bouda l. Ah doktè ou touye m doktè. E pa tranche w te bezwen? Doktè a kout bouda doktè. Ebyen kisa w vle m fè kounya pou ou? E sa k fè m santi pete m pa ka pete m santi pouse m pa ka pouse doktè poukisa m Kisa w vle m fè pou ou? Kisa w vle m fè pou ou? Èske w dakò se gason w ye? Doktè! Èske w dakò se gason w ye? Doktè ou koute! Bay tan pou bagay sa, bon m al tcheke lòt pasyan. Dekoud dèyè w? Dekoud dèyè w? Doktè, nenpòt sa w fè doktè m pa ka sipòte ankò doktè. Ok, ok. Tranche se pou fanm! Tranche se pou fanm doktè! Ok. Tranche pa pou mwen! Èske w dakò se gason w ye? Ou mèt pran kòb la doktè! Èske w dakò se gason w ye? Doktè, bon m gen 2 boul grenn pipi w ap di m pa gason doktè sa. Eben, ok, ok, vwala. Eben, men sa w ap fè. Men sa w ap fè. Aksepte Bondye premyeman, epi kwè w se yon gason, epi kounye a m ap dekoud pou ba w. Doktè, se yon gason m ye. Se yon gason m ye. Ok, èske w ap aksepte Bondye? M ap aksepte rete jan m ye a. Eben, ok, aksepte lè Bondye voye w yon jan pou rete konsa. Si chak masisi ki te vini kay doktè yo te koud bouda yo, yo pa tap janm fè yon bagay konsa. So vini m al dekoud bouda w. Vini. Vini m al dekoud bouda w. Ou dakò epi w aksepte Bondye epi ou dakò se gason w ye. Ann ale. Ann ale. Vini menm. Gade byen, èske l trè byen? Trè byen, ok. Ou vire pwent sa konsa, vire sa konsa, ou tèt de byen la, mwen genlè panse m ka gen pwoblèm mwen menm. Sa rele aktè, yo aktè nan foto nan pou nenpòt bagay, nenpòt moun. Se sa ki rele aktè, ok. Now, koupe l.